bonswa. Depandamman de ki kote w ap gade m, depandamman de ki kote w ap tande m. Avèk anpil plezi m antre lakay ou maten an, jodi 23 desanm 2022, pou n analize e reflechi sou ansanm de pwoblematik ke nou zòt Ayisyen ap viv. 23 desanm, m sonje 23 desanm, lakay nou Ayiti, nou te konn fete. Nou te konn jwi lavi, nou te konn viv lavi. Oh, 23 desanm, nou konn ap prepare pou la Noël du 24, du 25. Sa k pral nan bal, pral nan bal. Sa k nan legliz ap prepare aktivite. Si n pa ka fete, kiyès ki responsab? Si n pa ka fete 22, 23 desanm 2022, kiyès ki responsab? Èske se nou menm? Èske se mwen menm? Èske se otorite nou yo? Anpil moun ap di, bon, se pa mwen menm, paske mwen menm m pa janm chèf, m pa janm otorite, m pa janm ap dirije. Men ou responsab nan bilten vòt ou a. Ou responsab nan priz de pozisyon w yo. Ou responsab nan chwazi vwayou. Ou responsab nan chwazi vagabon. Ou responsab nan chwazi moun ki pa konpetan. Ou responsab nan chwazi moun ki pa renmen moun. Lè w chwazi yon mè ki se yon vwayou, lè w chwazi yon depite ki se yon vwayou, lè w chwazi yon senatè ki se yon vwayou, lè w chwazi yon prezidan ki se yon vwayou, kòman w ta vle fete? Kòman w ta vle m fete? Kòman w ta vle w fete? Lè nan chwa n ap fè yo, grand majorite ap fè de chwa, e se de chwa ki pa kalkile, se pa chwa avèk tèt, men se chwa avèk pòch. Fòk nou panse peyi yon lòt fason. Fòk nou panse peyi yon lòt jan. Paske peyi, peyi pa dirije konsa. Pèp pa vote moun konsa o 21èm syèk. Pèp pa chwazi moun konsa. Fòk nou chwazi moun ki ka itil nou, ki ka ede nou, ki wè devlopman, ki wè chanjman, ki wè vi nou. Paske lè de dirijan pa menm teni kont, pa respekte lavi moun. Lè dirijan pa respekte vi moun, pa respekte byennèt moun. Bon, kisa nou pral espere de dirijan sa? 23 desanm 2022, Ayiti nan drama, Ayiti nan kriz. Bon, on nèg rele tèt li chèf gouvèneman, ou pap tande l yon diskou a la nasyon. Ou pap tande l nan yon diskou a la nasyon pou l soulve moun ki gen mwayen pou ede moun. Pou l pran inisyativ menm leta pou ta sibveni a bezwen oubyen ede moun ki plis nan nesesite yo. Non, ou pap tande sa. Bon, kisa n ka espere de tip de moun sa yo? E a chak fwa m ap di nou lòt Ayiti a posib. Se pa yon Ayiti kote ke n ap chwazi vote moun pou 1000 goud. Se pa Ayiti n ap chwazi vote vagabon k ap mache danse nan tout peyi a, k ap mache di betiz, ki pa respekte moun. Se pa yon Ayiti n ap mache chache moun k ap kraze peyi, k ap boule kawoutchou nan tout kwen peyi a, epi k ap kraze wout nou yo, k ap kraze biznis moun. Se pa yon Ayiti n ap chwazi moun ki pa kapab reflechi politik, ki pa ka reflechi chanjman. Lòt Ayiti n ap chache a se yon Ayiti kote ke lè w ap vote ou menm, lè m ap vote mwen menm, mwen dwe reflechi 7 fwa, 77 fwa pou m di èske, èske moun m ap chwazi a se yon moun ki ka valableman reprezante m? Èske moun m ap chwazi a se yon moun valableman ki ka prezante de pwojè dirab? Èske moun m ap chwazi a e se yon moun k ap ede m met lajan nan pòch mwen, k ap ede m jwenn manje nan asyèt mwen? Èske se yon moun k ap valorize la pwodiksyon nasyonal? Èske se yon moun k ap bay priyorite a lagrikilti? Èske se yon moun k ap ranfòse lè fòs viv de la nasyon? Se lè sa a n ap reyèlman wè yon lòt Ayiti. E lè sa a, n a ka fete. N a ka fete yon 24 desanm. M ap tande mizik Mika yon 24 desanm, sa rann mwen tris. E nan moman Mika te fè mizik sa, 24 desanm te plizoumwen gen vi. E se kòmsi mizik sa a, yon 24 desanm de Mika, m ap tande l la. Petèt Mika te ka gen 17 an, petèt li te ka gen 15 an, je ne me souviens pas, petèt li te ka gen 20 an. Men nan moman sa a, Mika te fè mizik sa a. Se kòmsi Mika te predi lavni. Se kòmsi se jodi a mizik yon 24 desanm. Yon lòt Ayiti posib, se lè nou pran konsyans nan chwa n ap fè yo. Yon lòt Ayiti posib, se lè nou pran konsyans nan peyi nou vle konstwi a. Yon lòt Ayiti posib, se lè tout moun ladan l. Se lè youn respekte dwa lòt la. Kote dwa pa l la fini an. Se lè nou priyorize lavi, nou bay dwa a lavi. Lè nou pasifye peyi a. Lè lòt la wè. Menm jan vi l la enpòtan pou li a, se konsa vi pa m nan enpòtan. Se konsa vi pa w la enpòtan. Se lè sa a, n a ka gen yon peyi, n a ka fete yon 24 desanm. E se lè n ba Bondye premye plas. Nou pa ka chanje san n pa ba Bondye premye plas. Ou gade lòt la, nan monè li, li make nan Bondye nou kwè. Moun nan kisa w kwè? Nou ta dwe kwè nan sila a ki bay lavi. Nou ta dwe kwè nan sila a ke nou pa wè, ki ban nou lavi, ki kreye souf de vi nan nou. Se kwayans pa m. Se kwayans pa m, e m ta sijere w kwayans sa a. Kwayans sila a ki krisifye sou lakwa. M ta konseye w se ta meyè vwa. Si nou vle peyi n chanje, si nou vle kominote yo, si nou vle famiy yo. E kominote yo, enstitisyon yo, yo fayi. An nou goumen pou n remanbre la famiy. Cette institution noble. An n goumen pou n remanbre legliz. Les différentes institutions. Les temples de vodou yo. Kanmenm se relijyon. Yon grande majorité. An n striktire yo pou yo te des structures de formation et de sensibilisation sur la paix. Pou yo des structures de formation et de sensibilisation sur la non-violence. Pou yo kapab des structures de formation et de sensibilisation sur la production nationale, sur l'entrepreneuriat, sur le leadership. Lòt Ayiti a posib. E m kwè sa n ap rive ladan l. E se lè chwa n ap fè yo, se de chwa ki dirije vè le pwogrè. Se de chwa ki dirije vè le chanjman. Se de chwa ki fèt avèk tèt, men se pa avèk pòch. Se de chwa ki fèt avèk volonte pou sove peyi a. Renmen moun. Mwen renmen w. Bondye renmen w, mwen renmen w tou. Ou dwe renmen lòt la. Ke yonn renmen lòt. E ann priye, ann fè Bondye konfyans, ann goumen pou sa, ann batay pou sa. Pou n chanje mod de vi nou. Pou yon lòt 24 desanm pa osi tris kòm 24 desanm sa. Ke Bondye beni nou. Merry Christmas a tout moun k ap gade, a tout moun k ap tande videyo sa. Merry Christmas. Ke lajwa antre nan kè nou. Pou yon lòt Ayiti, yon Ayiti de pwogrè, yon Ayiti de pè, yon Ayiti de chanjman. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye renmen w. Kiltivons la paix. Si n pa ka fete, kiyès ki responsab? Se dirijan yo. Se chwa n ap fè yo. Si nou pa ka fete, kiyès ki responsab? Se mouche Leta. Yo di n dwe, n pa dwe. Se mouche Leta ki dwe. Se mesye k ap gagote lajan peyi a ki dwe. Se yo k fè n pa ka fete. Men se chwa n ap fè yo tou. Yon jou la jou. Yon jou la jou. Yon jou je n va kale, yon jou je n va ouvè. Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Alelouya. Alelouya. Lòt Ayiti posib. Yon Ayiti. pwoblèm pa m. Sonje jan l te ye lontan lè n t ap grandi. Nan Gonayiv kote n t ap grandi, nou sonje lontan. Yon 24 desanm, se te lajwa. Yon 24 desanm, se te lafèt. Kilè n ap retwouve tan dantan sa? Kilè n ap retwouve n pou n fete ansanm, pou n manje ansanm, pou n bwè ansanm, pou n di viv lapè, viv Ayiti. Tout Ayisyen renmen Ayiti. Tout Ayisyen gen san, gen venn, san k ap koule nan venn yo ki se san Ayiti. Yon 24 desanm. Nou pa ka fete, nou pa ka manje, nou pa ka bwè. Kiyès ki responsab? Èske nou kondane pou n rete konsa? Èske n kondane pou n viv nan mizè, nan kras? Kiyès ki responsab? Èske nou pa responsab nan chwa n ap fè yo? Èske nou pa responsab nan desizyon n ap pran yo? Èske nou pa responsab nan moun n ap mete prezidan, nan moun n ap mete senatè, nan moun n ap mete depite, nan moun n ap mete majistra? Èske n pa responsab? Yon lòt Ayiti posib. E n ap rive ladan l. Lè nou panse, lè nou reflechi sou chwa n ap fè yo, sou priz de desizyon nou. Renmen, renmen moun jan w renmen pwòp tèt pa w. Kiltivons la paix, la paix, que la paix règne sur Haïti, que la paix règne sur Haïti. Bondye beni w.